DG, mwen pa ka wè sa w te bay pou jodi a. Mwen fèk abòne. Bienvenue tout moun. Pase ba nou love la sou Facebook, ou menm ki poko konnen nou, pase ba nou love la sou YouTube. Boul yo afiche sou ekran. Boul yo afiche sou ekran la, ok? Pa bliye nou pral bay rezilta. Aprè rezilta, n ap dechifre bolèt la pi byen pou ou. Men la, se kwa du jour non, a date du jour non, nou pote pou ou maten an. Ok? Chak maten, lè avan m bay bolèt lan, date du jour, m konn fè gwo koze, ok? Nan bolèt lan. Sa vle di, mwen tou ba ou. Sitou si gen boul pè k ap tonbe, li tou ba ou. W ap pase sou Loto de Cabes, ok? W ap pase sou YouTube Loto de Cabes, ou di mwens Facebook Loto de Cabes, ok? Nou live de kote. Ok, an date du jour mwen, jan w wè m te di w lan, li pote boul sa. Li pote boul sa yo pou ou. Sa se date du jour, ok? Men sof ke boul m pral ba w pou pwobabilite yo, depi m wè kankou boul sa yo afiche la plis, m ap tou di w sou ekran, w ap just tande men m p ap ekri yo non. Sa se date du jour non, sa se kwa du jour non ki pote boul sa yo. Li pote 2 loto 3, li pote 2 boul pè, ok? Epi li pote boul pou kore. Dakò? Ok. Selon sa ki te tonbe yè yo, n ap ban m yon ti pasyans paske m kòmanse, mwen nan Florida, m poko fini. Fò m pran yon ti pasyans. Antretan, ede m pataje, n ap ede m pataje. Wè, sa vle di la, m oblije, m pa ka pataje, men m nan kalkil lan. Ede m pataje, ok, like videyo an. Antretan. Oh, date du jour nou move wi timoun. Date du jour nou la, m gen 2 boul ladann la, 83 rale. Wi, gen 2 boul ladann la, 83 rale. M pa kwè 55 ka vin fè ti kal twazyèm, ti twazyèm lo sa la. Nou kite 55 nan fich nou rèd rèd. E mwen wè moun la vin bay 55, e, e, e. Ou jodi 20. W ap vin bay 55 twazyèm lo. Ok. Sof ke, wi, nan, mwen date du jour sa, veye zo. Ok, guys, lè m fini, m ap di nou konnen, ok? M prèske fini. Bonjour madame, kòman w ye? VIP a pako gen espesyal? Wi, nou gon ti espesyal pou ou, wi. Kontakte mwen. Mwen. Si m ba ou 07, mezanmi, 07, tonnè kraze m, 07, si w pa tonbe jodi a la, m ap leve, m ap leve nan gòm ou. 07 ou wè la. Wè? Wè 07? Boul pou antre nan VIP a, veye zo m avè w. Ok? Boul pou n antre nan VIP a li. Kounye an la, sof ke m wè Mont Blanc, si l pa vle bay li, e l ap bay li. Li ka fè w pase mizè, men l ap bay li kanmenm. So, m chache yon boul pou nou marye a 07 sa la. Sa vle di si n genyen pwent, pwent k ap vini se pwent 3. Pou nou ta marye li a yon pwent 3. Se yon pwent 0 a yon pwent 3 pou m marye la. Pou m jwenn maryaj la. Yon pwent 0. Yon pwent 3. Se yon pwent 3, wi. Se yon pwent 3 pou m ba nou, wi. Sa vle di pwent 3 mwen la, dèyè 13, 31, fò m ta ba w 36. M ta ba w 63 ou 36. E 13 ki te soti, premye lo. 13, wi, m kwè. 13. Ok, si se 13 ki soti, m ap ba w 63. Sof ke w ap veye loupin. Ok? Paske gen yon 3 k ap vini. Gen yon 3 k ap vini. Si l pa 93, l ap 63. Ok, sa se kankou e boul rale, wi, ok? Se boul rale. So, w ap genyen 93 avèk 63, 36. 63, 63, 36. E boul 100% se 07. 06 se dat du jour nou, m pa ka kite l. Ok? Sof ke dat du jour mwen pote 57. Mwen wè pou kisa 57 sa la, ban mwen dèyè kisa. M ta ba nou 57 la. Sof nan transfòmasyon dè nonb, si yo transfòme 70 an 57, sa vle di, atann, jan m di m transfòme l, men sof ke dèyè 77, w ap jwenn 57. Wè, li bon, wi, 57 osi. Li, dat di jou ban mwen 2.7 ki anraje. Li ni 17 ni 57. Ni 17 ni 57. So, jan m di w la, sèlman pwent 3 m pote pou ou nan sa, ou gen boul nan men w la. Ou gen boul nan men w, men pwent 3 m pote pou ou a, ok, se 93, ok, 93, Loupini se 36. So, w ap just kankou pran 07 la, mare l a pwent 3 sa m ba ou a. So, w ap fè 07 pa 36, 07 pa 36, 63, 07 pa 39, 93. Sa e sèlman maryaj sa m ap ba ou. Ok? E sèlman maryaj. M wè kankou gen moun m wè ki sou, k ap kite kòmantè. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Ok, wi, m te rive nan sa. Ok, apa sa. So, nou gen sa. 82, 87, Wi, se sa. Defwa mwen bliye desann mizik lan. E sa k fè sa, wi. Defwa m bliye, non. 73. 73. Oh, oh, 73, ok. Fò m chache pwent 3 ki pou fè w al fè maryaj la. Paske nou genyen ti zewo nan men nou. M konnen n gen ti zewo nan men nou la. M gen 05, m gen 06, 05, 07, m gen bèl ti zewo pou m fè maryaj. Men se 3. Se pwent 3 pou m met nan men nou pou jwenn maryaj. Sof ke mwen ba ou 07 pou marye pa 36 ou di mwens e 39. Men sof ke depi m genyen bèl pwent 3 nan men m, pwent 3 ki sipoze tonbe, w ap pase. W ap pase nan maryaj la, ok? Fon ti tann mwen. Gade, mwen jwenn 2 toujou. Boul pè w, boul pè w. Dèyè 83, 33, dèyè 13, 31, dèyè kisa ankò? Mwen jwenn 33, w ap jwenn 33 dèyè 13, 31, w ap jwenn 33 dèyè, w ap jwenn 33 dèyè 38, 83, w ap jwenn 33, 33, 33, 33, 33. Why, why not? Poukwa pa? Dèyè kisa ankò? Mwen gade mwen sekans. Sekans li pou mwen. Gason mwen, m pa leve bonè 4 è di maten pou m fè kalkil, aprè sa pou m vini m fè m bay boul la konsa. Mwen vin nan live la m fè. Se sa fè defwa sa pran 1 è de tan, paske menm jan lòt yo kèk yo leve maten granm 4 è 5 è di maten yo fè l, aprè pou prepare l, aprè sa yo ba ou l. Mwen menm enèji an se fò m nan live la mwen menm, epi pou n devan m nan pou n ap fè m pale, pou n ap boude ansanm, pou n ap babye ansanm, pou n ap fè bouch mwen long, epi pou m jwenn boul la. E konsa mwen menm mwen feeling mwen, mwen kite m konsa. La m ap rete. Ok? N a di m konsa, si nou pa renmen l konsa, m a chanje l. Ok? Ekri nan kòmantè a si n pa renmen l konsa, m a chanje l. Mwen di, bon, DG, m ta renmen chanje l, ou fè m boule entènèt nou twòp. Moun Ayiti va di, ah, DG, pito chanje l. E nou boule entènèt twòp la nan tann boul. E, paske non, non, paske mwen son sèl monte, m toujou di nou sa. Son sèl monte, m fè sa fè m toujou pran san m fè kalkil lan la, m sène mont blanch pou maten jisko swa. Ou konprann? Pou m pa al remonte ankò, pou m al fè yon doub monte, pou m al monte ankò. Ou konprann? Florida. Wi, Florida, New York. Nou sou YouTube Loto de Cabeza, ok? Mwen 83 an, non, mwen kòmsi mwen, yon 20 l ap pote pou mwen. Yon 20 l ap pote pou mwen, mwen, m pa wè, m pa wè. Ok, se dat, m pa t vle monte a dat du jour, men bagay la, 83 sa la ka anmède mwen. E 83 kankou pou l pote 20 sèch konsa ban mwen la, wi, se moun li fè sa, wi. Se moun li fè sa la. Men 62 rale l ankò. Bagay 02 20 sa, se yon boul anraje yo tou wi. Paske ni 62 a rale l, ni 83 rale 02 20. E mwen menm pote imaj li ki se 07 ki se boul anraje a. Nou konprann? Sa vle di Mont Blanc la, li pa gen le chwa ba nou 20 nan bòlèt la. Paske gen 2 boul ki rale. Menm si l pa tonbe maten an, li gen dwa tonbe. Menm yon twazyèm lo l ka fè. Mete l nan maryaj, si nou vle. Paske m pa kwè boul sa te tonbe fè monte premye lo. Ok, m pa kwè l ko monte premye lo. Ok, sa vle di m pote ti 0 pou ou, marye la pran 3 m ba nou la. Nou gen ti 0, nou gen bèl ti 0 nan men nou, ki se 06, 07, veye, veye 20 nan bòlèt lan, dat du jour, ki se 20. Ok, men dat du jour, makwa du jour, m pote 306 pou ou, 417, 05, 95. Boul pè nou se te 2 0 55. 55 tonbe, twazyèm lo. M pa di w retire 55 nan fich ou. M pa pral ni m pa pral chanje boul. M pa pral chanje boul mwen la. M pa pral chanje boul pè. Kite boul pè nou la. Paske depi w wè dat sa a rive mwen menm, kwa di jou m pote pou ou an e fann li konn fann e boul pè yo. Deja nou gentan wè 55 tonbe twazyèm lo, ou pral kouri retire l nan fich ou. Ki mele m avè w? Pa konn boul ou. M ale. Bòn chans tout moun. Bòn chans, bòn chans, m pral lage 3 grenn boul VIP a la. Ok? VIP a yon grenn boul. Yon grenn boul tèt dwat. M ba nou l la wi. Men si n t ap tande, n ap konn ki boul li ye. M ale wi. Bòn chans tout moun. N a kwaze nan rezilta dèyè 83 ou ka jwenn li. Wi, dèyè 13 31 ou ka jwenn li. Ok, si yon moun vle ajoute yon, olye ou jwe 10 boul pè, ou ka mete 2 0 55 33. Ok? Paske 33 a bèl tou. Moun ki fèk monte yo, nou live la sou Facebook Loto de Cabes. Mwen mete boul yo sou ekran an pou ou la. Dakò? W ap ka wè sa n ap di an. Fò m ta bay sa pi gwo. Ok, moun k ap desann ti videyo m fè sou TikTok yo, m pa konn sa n gen avè m. Fè ti videyo m pou m distrè m, paske nòmalman la, mwen, se konsa m aprann espanyòl mwen menm, nan chante, ok? Mwen fè l, m pa fè l pou ou menm, sa va, si sa deranje w, demaske w sou paj mwen. M fè l, se konsa m aprann mo espanyòl, bagay sa yo. Kòm yo dwa hablar con un dominicano que yo no hay ningún problema para hablar con él. Pero, por favor, mis amigos, por favor, déjame en paz. Ok? Paske nou pa kab anmède m konsa. Anmède m twòp. M fè ti videyo m la, m ap distrè m la, bagay sa yo la, epi nou pran videyo, nou desann. M desann. M fè, m pèdi 2 videyo la m fè. M fin, non sèlman m fin etidye kont espanyòl mwen, epi m tradui l an kreyòl pou m ka ede nou tou, paske m vle n aprann tou. Paske pou sa paj la rele Académie de Kabès la, w ap aprann tout kote, menm si se nan lang lan la. Paske menm yon grenn mo w a chonje, lè y ap fè tradiksyon, w a konnen kisa l te ye. Ou pran l ou desann videyo a, ale avè w. Pa gen anyen avè w. M pèdi 2 videyo nan bagay mwen la, bèl ti videyo, nou tout kòman bay, epi gen moun ki gen, ki m pa konn kisa yo gen, yo desann ti videyo m fè yè a. Disparèt sou paj la la, li gen bagay ladan, m pa konn kisa li gen ladan, kisa m te fè nan videyo a la, nou desann li la. Kisa l gen, kisa videyo a fè nou mwen menm nou desann li la, m pa wè sa l genyen non. TikTok gen di m vyolasyon, ki nan kisa, ki videyo ki gen vyolasyon ladann la? M te moutre pati sesi sela m ladann? Hein? Kisa m ap danse, m ap chante, m pa wè kisa. Men enève moun dèfwa wi, ann rete vre. Enève moun wi menn. M di nou la si nou pa veye zo nou la, m ap kòmanse fè live mwen an espanyòl la. M ap rale tout kiben, ni dominiken, yo tout e nan live mwen api. Paske nou pa renmen ayisyen parèy nou twòp. Anvan pou n like se yon pwoblèm, anvan pou n kite yon ti kòmantè se yon pwoblèm. Nou mèt genyen nou pa vin kite yon avi sou yon paj ke ki fè w peye yon dèt. Ou konprann? Pou w ka kite ti avi sa la se goumen pou m goumen avè w, se yon tiraj pou m fè pou m di m ap tire yon bagay. Mezanmi! Haa gade yon pèp mesye. Humm. Imajine w te genyen ki te kite kèlke avi pou mwen paske yo t ap byen pase nan bòlèt la. Ok, yo t ap byen pase e 2025 lan la yo kite bèl avi pou mwen. Ok, kounye a mwen gen 2 avi ki soti ladan l. Si mwen yon esperyans yo fè kounye a ki pa bon pou yo, y al chache avi a. Kote pou lè nou fout renmen nou nèt ti pèp sa. Y al chache avi a kote yo te mete l la. Lè sa yo te fè yon gwo koze nan bòlèt la kè yo kontan. Kounye a gwo koze moun sa a pa fè. L al chache avi yo. Li retire l. Anmwey mezanmi, bon sa avi a, bon sa avi a, avi a. Avi an sa kisa la, kisa la vle, ou la wè paj ou te ye, ou te fè kòb sou li, ou kite yon avi men si m ka fòse w. M pa ka fòse w, ou renmen, ou renmen paj la, ou kite yon avi men m pa oblije kankou m ap ting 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 pou kite yon avi sou yon paj. Tout bagay fò w met men nan kòlèt ou pou fè l pou nou. Zanmi. M ale wi guys, m ale, m ale. M pral travay, m pral lage boul VIP an la, m bliye. Ok, n a kwaze talè.